Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. E jodi a nou pote yon bòn nouvèl pou ou, yon bòn nouvèl anpil nan nou ta anvi tande. Ebyen, pandemi sa nou konnen k ap fè ravaj dan lemond antye, nou konnen peyi Itali ki t ap fè gwo fas ansanm avèk pandemi sa, ebyen peyi Itali li menm kòmanse pran yon souf ansanm avèk maladi sa. Kanmenm yon bòn nouvèl. E pa bliye pandemi sa li te soti nan peyi Lachin e peyi Lachin te arive pote yon viktwa. Malgre se pa yon gran viktwa paske genyen moun ki kontinye ap enfekte, men kanmenm genyen moun ki kontinye ap enfekte kanmenm. Men genyen yon viktwa, yon ti souf. E lè maladi a te fenk antre nan Kore di Sid, te tèlman genyen moun k ap enfekte, ebyen jounen jodi a yo arive jwenn yon solisyon ansanm avèk sa. Jounen jodi a, yon vrèman sitiyasyon ki arive pa bon pou tout moun, men kanmenm yo pote yon solisyon ansanm avèk sa. Yon grenn bagay ou bezwen konnen, nan jan de peyi sa yo, popilasyon yo tande lè otorite yo pale e yo respekte otorite yo. M pa bezwen antre nan plis detay, nou konnen lakay nou, nou pa respekte otorite. Olye pou nou respekte yo, se joure nou joure yo. Ebyen, peyi sa yo, popilasyon an te byen metrize dosye kowona viris la. E moman de kriz sa, lè yo pale, yo tande. Se yonn nan rezon ki pèmèt ke peyi Lachin te arive pote yon viktwa kont kowona viris la. Antouka, peyi Itali, li rale yon souf nan dosye kowonaviris. M pa di non maladi a fini non, men gen yon solisyon tou piti. Jan moun yo ki t ap mouri, jan moun yo t ap enfekte, yo yon ti jan bese. Dosye a, li pa, volim nan pa ogmante ankò, li yon ti jan bese, li yon ti jan desann. E jodi a, nou tout nèt twouble, nou tout nèt strese, yon sèl bagay, se dosye kowonaviris. Ou gen dwa tèlman, dosye a tèlman fè w pèdi somèy ou, ou menm santi tout sentòm yo paske ou panse ansanm avèk li. Kidonk, menm sa w ye, menm non w genyen, kèlkeswa sa w te ye, sa pa ka pa fè yon efè sou ou paske pandemi an li pa vini pou l jwe, li pa vini, li pa konnen rasis, ebyen li pran nenpòt moun. Kidonk, genyen travay k ap fèt, genyen laboratwa k ap travay pou yo wè èske yo kapab jwenn yon tretman, yon pakèt medikaman ap teste pou yo wè èske yo kapab jwenn yon solisyon avèk maladi a. E Lafrans te kòmanse teste avèk maladi kowonaviris la pou yo wè èske yo kapab jwenn yon solisyon, tandiske genyen lòt moun tou ki mouri pandan tès ap fèt avèk kèk remèd klorokin, genyen moun tou ki mouri avèk remèd sa yo. Ebyen, peyi Lachin rale yon souf ansanm avèk dosye kowonaviris la. E genyen yon gwo, gwo batay k ap mennen nan moman an la pou yo wè èske yo kapab jwenn yon bon remèd ki efikas pou maladi sa. Pou yo wè èske yo kapab jwenn yon solisyon. Nan moman m ap pale avè w la la, Kiba ap batay pou yo wè èske yo kapab jwenn yon vaksen, yon reyèl vre, yon vaksen ki bon vre kont maladi kowonaviris la. Dayè nan peyi nou ann Ayiti, nou poko genyen kapasite sa yo. Nou pa gen twò gwo medsen, nou pa gen twò gwo espesyalis. Alò nou se yonn nan peyi ki yon ti jan mete kò nou an ti kwen epi n ap tann lòt gwo peyi yo. E se yonn nan rezon n ap priye Bondye pou nou èske maladi a pa ta fè twò gwo efè nan peyi nou. E pa bliye nan peyi Ozetazini genyen anpil moun la ki mouri, genyen anpil moun ki mouri nan peyi Ozetazini. Ou kapab imajine nan New York, moun yo la ap mouri pil pa pil, genyen 1000 moun ki mouri nan mwens ke 24 è tan. Alò, peyi Ozetazini deja pase devan nan kantite moun ki kontamine. Dosye a tris, men Itali li menm kòmanse ap rale yon ti souf lejèman. L ap rale yon ti souf, douseman avèk kowonaviris la. E ou kapab konprann nan peyi nou Ayiti, nou genyen mache a ki deja reprezante yon danje, manifestasyon yo reprezante yon danje, malgre legliz fèmen, men ti mache yo pa janm sispann, kamyonèt yo pa janm sispann. Sa a deja se yon danje pou nou menm k ap viv nan peyi Ayiti. Ou kapab pran yon egzanp, yon ti arestasyon te fèt la lòtrejou, ou wè kòman popilasyon an te gentan reyini yo ansanm, ou wè kòman popilasyon an te gentan t ap kraze brize, malgre anpil moun rete andeyò, malgre anpil moun, pou mwen menm moun andeyò yo bon pase moun k ap viv nan kapital, pase moun k ap viv nan kèlke vil, paske si tout moun sa yo kontamine, nou mele. Pèp ayisyen nou mele. N ap priye Bondye si Itali jwenn yon ti souf, peyi Ozetazini ta jwenn yon ti souf tou. E de konsa, de konsa pou l ap desann, pou l ap desann, epi pou nou genyen batay la kont lènmi sa envizib nou pa ka wè k ap ravaje lemond antye. E sa se yonn nan rezon pou m di w aplike tout konsiyn yo pou w pa enfekte avèk kowonaviris. Sa pa vle di si w ap lave men w tout jounen ou p ap gen kowonaviris, men li yon ti jan mye ke ou pa lave men w ditou oubyen w ap bay moun lamen. Ebyen, Si ou enfekte nan lòt peyi, tankou Ozetazini, Lachin, Itali, nan lòt peyi, ou kapab di m w ap kouri al lopital. Men Ayiti, li diferan paske nou manke genyen kabann, nou manke gen lopital. Ebyen, se yonn nan fason si peyi Itali genyen yon ti souf, si peyi Itali pote yon viktwa, se yonn nan rezon pou nou menm, nou gen yon ti espwa tou piti. Paske nou ka rive jwenn tretman si tout moun met tèt ansanm. Alò, lè m pale nou tout moun met tèt ansanm, se pa ou menm non, se pa mwen menm non, men si tout gwo otorite yo, tankou n ap pran prezidan Larisi, n ap pran prezidan Lachin, n ap pran prezidan Etazini, n ap pran prezidan Lafrans, si tout moun sa yo met tèt yo ansanm, prezidan Kanada, nou kapab batay avèk kont maladi sa a ki se kowonaviris k ap fè ravaj nan lemond. E prezidan peyi Ozetazini deklare tout moun lè y ap mache yo sipoze bare vizaj yo, ou konprann, ou sipoze mete mas. Men, èske, kesyon m ap poze tèt mwen, èske se yon mòd vi yo vle fè nou adapte ansanm avè l moman la? Paske bagay sa a la, li kòmanse strese twòp moun. M pa bezwen konnen. Ou menm k ap gade videyo sa la, pou ou menm, w ap poze tèt ou kesyon, kilè bagay sa a ap fini? Bagay sa a kòmanse twòp nan zòrèy mwen. Kidonk, se yonn nan rezon, lè w ap soti, mete kach nen, lè w ap soti, lave men w, e lè w antre, lave men w. E nan peyi Espay, nan peyi Ewop, peyi sa yo ap pran frap avèk maladi kowonaviris la. Yo kontinye ap enfekte. Men nan moman la, jounen jodi a, nonb Itali a desann. Se sa m bezwen nou konprann, nonb Itali a desann. Si nonb Itali a desann, li ka fè desann pou Ozetazini tou. Si pa Lachin yo desann, li kapab desann pou lòt peyi k ap fè ravaj nan peyi Ewop tou. Kidonk, m ta swete gen yon bèl, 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 bèl rezilta. M pa konn si w t ap renmen l, men mwen menm m t ap renmen yon bèl rezilta kont maladi kowonaviris sa. Paske gen lòt peyi ki metrize kowonaviris la byen. Gen lòt peyi ki metrize l, men konsa tou gen lòt peyi l ap pran pa l, l ap pran frap. Fè kè w kontan, Itali pran yon ti souf nan dosye kowonaviris la, gen espwa. Fè yon ti fason pou chase strès sa ki vle fin avè w la. Paske gen moun ki mouri anpil, e gen Ayisyen tou ki mouri nan kowonaviris la. Se pa Ayiti. Ayisyen k ap viv nan peyi Ozetazini mouri nan kowonaviris la. Kidonk, se yon rezon pou m di w kenbe distans ou, pa bay moun lamen, pa pase men nan je w, pa pase men nan bouch ou. Si, alò lè m di nou pa pase men nan, si men w pa pwòp, tankou si zye w ap grate w, si w remake men w pa pwòp, avan ou mete men w nan zye w, al lave men w avan. Ou konprann? Al lave men w avan. Kidonk, Genyen doktè ki di ke nan peyi Ozetazini li pwobab pou gen 1 milyon moun, plis pase 1 milyon moun ki genyen kowonaviris e plis pase 100 000 moun ap mouri nan kowonaviris. Men pa bliye mwen menm, pou mwen menm, se doktè ki pale. Se vre li kapab pale paske li etidye pou sa, li fè gwo esperyans pou sa, men li pa Bondye. Kidonk, Ann pote kole, ann lave men nou, ann respekte prensip yo, m ta swete nan mwa k ap vin yo la, nou jwenn yon solisyon, lemond antye jwenn yon solisyon pou maladi kowonaviris. Volim moun k ap mouri, volim moun k ap enfekte yo, m ta renmen ke li diminye. Se te zanmi w Yolande ki la pou l enfòme w de tout sa k ap pase. Pandansetan m ap di w kontinye abòne avèk chanèl la. Pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Pa bliye pou w like li. Li vrèman enpòtan lè w pataje videyo sa a, ou jwenn plis moun, ou enfòme plis moun kont maladi kowonaviris sa. Kidonk, m ap tou di w, si ou rete lakay ou, l ap pi bon pou ou. Si w lave men w, l ap pi bon pou ou. Si w pa bay moun lanmen, l ap pi bon pou ou. E si w ta remake kèk ti sentòm, olye pou w kouri al lopital, fè kèk ti analiz pito paske li kapab strès. Lè w al lopital, sa ka vin koz ke ou genyen kowonaviris. M pa di nou ou pa genyen l vre non, men fè kèk ti analiz avan pou wè èske se pa strès ki ba ou l. Ou konprann? Se zanmi w Yolande, mwen la pou nou. Pou m enfòme nou, pandan m ap enfòme nou, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Mwen renmen nou anpil, rete konekte pou yon lòt videyo.